moun. Sa ka rive gen de moun ki pa anvi pran de pozisyon piblik. Fò nou di sa. M pa konn pran de pozisyon ki piblik. M ap kontinye pran li, paske sa k ap travèse peyi a la, li vrèman se konplikè. E gen de moun ki met nan tèt yo, se tankou se yon bato k ap koule, a nenpòt ki moman yo ka sove. Peyi a pa yon bato k ap koule. E se si w mete nan tèt ou se yon bato k ap koule, ou pa ni souflaj, ou pa konn naje, nenpòt jan w ye w ap mouri. Donk, premye bagay nou gen pou n fè antanke moun, se pran de pozisyon. Petèt gen de moun k ap pase sou plas la k ap di, kèt, gen jèn ki pa gen anyen pou yo fè, ki parèt la, ki kòmanse ap frape. Men premye bagay la kanmenm, nou atire atansyon yon pakèt moun. Gen de kesyon ki poze, kisa nou deside fè ak peyi a? Gen de moun ki ap viv nan Nò la ki pa konsyan de sitiyasyon k ap pase peyi a, ki sa pa afekte yo nan anyen. Ò, nou vin twouve nou nan yon sitiyasyon, gen de moun nan Nò ki mete nan tèt ke sa k ap pase nan Lwès la, se opòtinite pou moun nan Nò. Lè m di opòtinite a, pa rapò a sa yo jwenn kòm privilèj, n ap pran egzanp kontinan Sid. Gen de moun la, jodi a la ki nan Nò, ki moun Okap, pa ka al nan Okay, nan yon lòt moun. Men yon moun ki soti nan Lwès ki ap leve, ki ap kouri, fason w te abitye avèk mòd de vi a, ki bay pri pou kay sa, moun ki nan Nò a pa ka bay menm pri sa pou kay la. Donk sa pral rive nan yon sitiyasyon, moun ki ta viv nan Nò ki nan lwe kay yo, yo pral chache lòt kote pou y al konstwi oubyen pou y al rete. Ò, lè y al nan tèt mòn nan y al konstwi, nou konn tout dega sa ka fè, sa ka koz nan santrevil la. Y al nan de zòn petèt pou dekoupe tè, pou al konstwi dè bidonvil. Ò, ou ta vin angaje nan yon ansanm de batay pou te kraze yon ansanm de bidonvil ki nan Okap. Lè moun sa yo kòmanse pa jwenn kote pou yo rete, nou imajine kisa ki pral fèt kounye a, y ap al nan lòt kote, y ap dechouke tè. Nan dechouke tè yo, ap gen moun k ap viktim kanmenm. E lè y ap konstwi, pa gen leta k ap voye je sou yo, se bidonvil y ap pral konstwi kanmenm. Ò, nou tout konnen ki rezilta sa ap genyen sou nou. Kidonk, nou poko ap wè l kounye a, men n ap wè l nan 10 lane, nan 15 ane, nan 20 lane ankò, n ap wè tout konsekans sa yo. Kidonk, sa n mete nan tèt nou k ap pase Pòtoprens lan oubyen nan Lwès la kòm opòtinite pou moun nan Nò, pa opòtinite. Se transfere y ap eseye transfere pwoblèm nan ba nou menm. Èske kounye a nou menm antanke moun Nò nou pare lè yo transfere pwoblèm sa yo ba nou? Èske n ap ka jere yo kounye a? M estime ke fas a sa ki ap pase Pòtoprens lan, oubyen sa k ap pase nan Lwès la, epi nan Latibonit tou, se yon obligasyon pou chak Ayisyen. Se plis ke yon devwa. 1, pou nou pote senpati nou bay frè nou, sè nou, ki ap kouri san yo pa konn ki kote yo prale, divès kote nan Lwès la. Men de 2 tou, se yon obligasyon pou nou mete Leta fas a responsablite l. Paske nou genyen de dirijan e aktyèlman la se pa nou menm ki vote yo, se de moun ki pote tèt yo pou di ke yo ka pote yon solisyon pa rapò a kriz peyi a ap konnen la e jan yo pote tèt yo a, finalman nou pa wè okenn rezilta. Èske n ap pase nou yon lòt gwoup moun ki di y ap vin dirije pandan ke pwoblèm yo kontinye ap agrave? M panse ke la, kèlkeswa jan sa ye a, fòk nou mete Leta fas a responsablite l. Donk mwen menm se nan sans sa, jan kòlèg la di la, m pa abitye pran de pozisyon piblik, men la m panse ke s on nesesite e se plis ke yon obligasyon kòm Ayisyen, kòm sitwayen pou m di non fas a sa k ap pase a e pou m pote solidarite m e answit pou m mete Leta fas a responsablite l. M pa gen anyen kont okenn nèg ki nan Leta, men sepandan m panse fòk yo pran responsablite yo pou anpeche yon malere ki fè 30 an pou l konstwi 2 chanm kay epi yon bon maten l leve l kouri kite. Frè nou, sè nou ki soti nan pwovens, nan Nò, nan Latibonit e nan Lwès, nan nenpòt lòt depatman ki monte al etidye, yo pa ka rete, yo oblije tounen oubyen k al chèche lavi miyò, yo oblije tounen san ke yo pa gen okenn altènativ. Donk mwen menm m panse ke se mete Leta sa fas a responsablite l, se tout sa ke mwen menm m te anvi di. Pa rapò a chak grenn moun ki pran konsyans e ki non sèlman gen konsyans, e ki pran kouraj a de bra l ki pou di non non, sa k ap pase nan peyi a fòk gen de gwoup moun ki di se ase, se ase, ou pa kapab ankò. E pa pou se yon bagay nou inisye epi nou envite lòt moun. Jan m te di sa, se. Mwen, m te di m ap lanse nan lendi, m ap vin bat tèlè. Gen de kama ki ap retounen m. Konsa tou sa ka rive demen si Dye ve. Paske tenèb la vle di sa l vle di a. Sa ka rive demen se yon lòt kamarad ki di ke l ap lanse sa, l ap fè sa, l ap fè sa. Sa vle di, de jou an jou travay la se rive wè kijan gen de moun ki ka pran konsyans, non sèlman yo pran konsyans, yo rive pran de pozisyon piblik pou di Leta men non, moun yo pa ka viv konsa, yo pa ka kontinye viv konsa. M pa konn si mesye imajine sa. Se premye fwa pou y ap di konsa ke, wè yo toujou di konsa nan konbyen bouke. Premye fwa pou nou pa mérite, men pou nou envite lòt moun, si toutfwa w pran konsyans, fè menm jan avè nou. Pran de pozisyon ki piblik, ou pa konn konbyen moun ou ka enfliyanse. Men non, se, m te jis wè pòs kamarad la sou Facebook epi m di m ap vini tou kèlkeswa jan sa ye. E okontrè m te santi m retwouve m paske li pa t yon bagay piblik kote ke ki gen anpil moun, m pa te ka gen kontwòl sa ki ap fèt la, kote ke gen de moun ki te gen dwa ap regle dot choz ki ekstrèmeman pèsonèl. Mwen menm, menm jan yon moun ka fè yon pòs sou Facebook, sou stati WhatsApp li oubyen sou nenpòt ki lòt rezo, mwen menm la, m pa fè l sou rezo, m pran l an piblik e devan tout moun. Donk, demen si Dye ve, sa ka rive ke anpil moun apresye mouvman an epi nou oblije refè l ankò. Se ap yon plezi pou mwen pou m retounen. Men pa t gen okenn planifikasyon antre nou. Dayè se premye fwa m rankontre kamarad la. Donk, m te jis wè pòs la sou Facebook, m vini epi m fè sa. Non, men se jis yon debi. Se jis yon debi. Nou menm, se sa nou ka fè kòm sitwayen, kòm pèp, kòm senp sivil. Se sa n ka fè. Men petèt nan lòt nivo, e chak moun ava kapab fè l nan fason pa yo, jiskaske li va yon bagay ki anglobe tout moun e ke tout moun va pran responsablite yo pou yo pote sa vrèman kote l dwe pote e pou yo jwenn repons ke yo dwe jwenn nan.